poko rive, misye ap bay moun presyon. Kounye a, lè m ale nan achiv, mwen p ap gade on ti tèks Junocent te ekri 16 me 2016, kote l di les Cayes sous tension, le commissariat de la ville des Cayes a été attaqué, un agent de l'UDMO a été tué. Men imaj UDMO a la, misye ap benyen nan san l. Nou sonje bagay sa? E kounye a, pil medya, Le Nouvelliste, etc., le bilan est lourd, 5 morts et plusieurs blessés. Tande byen, nan kan PNH gon polisye ki afekte nan udmo, misye rele Tison Jean Pierre, misye tiye pa bal. Polisye Wendy Dorlean, misye blese gravman, yo transpòte l an tout ijans a lopital. Gen Pierre Jeannot, yon ajan Administrasyon Penitansye Nasyonal, APENA, misye touche lejèman. Gen plizyè lòt polisye ki te menote, maltrete sovajman o komisarya. Mezanmi, biwo komisè prensipal la, yo sakaje l, zam gwo kalib, yo pran yo, yo ale avè yo. Yo pran direksyon komin Pestel. Drôle de coïncidence, vil sa se kote chèf, selon atik la wi, mèsenè yo Guy Philippe, se la misye ye depi dèzane. Se pa mwen, achiv yo la, fò n li bagay yo. M ap gade, m ap li yon atik la, atik Attaque armée contre le commissariat des Cayes par Yves Pierre Louis, 18 mai 2016. 3 zè di maten, yon pakèt asayan lourdement armé yo anvayi, nèg yo an treyi militè, yo atake komisarya prensipal lan, twazyèm vil di peyi. An Kay. Se pa mwen non. Achiv yo la. Sa vle di ke paralèlman bò kote asayan yo, yo te anrejistre 4 mò, gen 3 blese. Gen youn nan asayan yo ki mouri sou plas, gen 3 lòt se nan yon aksidan sou wout la. Wout ki mennen ki kote? Pestel. Ki kote l mennen? Pestel. Kote l mennen? Pestel. Achiv yo la. Si nou pa rale yo, e pa mwen, e pa mwen rale yo. Donk, genyen lapolis ki te arete 3 nan asayan yo aprè ensidan an, aksidan an. Gen youn ladan yo ki reponn o non de Remy, Remy Telius, hein, Teleus, ou tande? Teleus. Atansyon chèf la. Misye di ke, misye di klè, klèman, trè klèman, nan mikwo jounalis, ke li te saji de lòd chèf yo, Guy Philippe. Guy Philippe, m di w pa vin bat kò w Guy Philippe. Pa vin bat kò w la non papa. Pa vin pouse ti kò w la non. Achiv yo la frè m. Achiv yo la. Sa di si w wè gen moun ki pa gen achiv pou ou, atansyon chèf. Ou konprann sa m di w? Misye rele Remy Teleus. Lè yo pran misye, li endike klèman ke, ebyen, se lòd chèf yo l te, yo te vin egzekite Guy Philippe. Daprè sa l di, mouvman sa te vize atake tout komisarya nan peyi a dan lobjektif pou simen twoub yon fason pou te ranvèse prezidans pwovizwa Joslèm Privè. N ap raple ke Guy Philippe, ansyen komisè polis nasyonal Dayiti, ansyen militè ki fòme nan akademi militè nan an Kito, nan peyi Ekwatè, misye te menase nan fen mwa janvye 2016 pou l reprann zam kont nenpòt ki gouvènman tranzisyon ki pral konpoze inikman ak yon seri de moun k ap viv Pòtoprens sèlman. Gouvènman tranzisyon an, aprè Michel Martelly, te sipoze konpoze oubyen te dwe konpoze avèk tout manm ki soti nan tout depatman nan peyi a. Donk, selon sa Guy Philippe li menm te sigjere. Ebyen, achiv yo la, mèt la. Pa gen pwoblèm. Ann kite sa, wi. Se yon ti rapèl m fè pou sitou les partisans de Guy. Yo ka vle manje m la, wi. Jiskaske, dayè, yo te konvoke misye tribinal, misye te absan nan tribinal la. Sa vin sou dosye sa. Ou konprann? Kote ke genyen bak, Biwo dè zafè kriminèl ki te swete larestasyon de Guy Philippe et co. Achiv yo la, la sosyete. Nou pa fè anyen. Pa fè anyen nou menm. Achiv yo t pale wi. Ann tande mesye Guy non. Guy pale wi. Guy pale. Ann tande Guy non. Ann tande Guy. Depi m konnen m piti, depi m konnen m fèt, on gwoup moun pran Ayiti, y ap kraze on peyi, y ap souse on peyi, y ap fout moun panik, fè moun pè. Yo vann mwen ba yon blan, san dosye, san anyen, san prèv. Y arete m san manda, san anyen. Yo livre m bay yon blan. M fin fè tan m, m ap rantre nan peyi m, kounye a m tande Privert, Nenel Cassy, kòman yo rele lòt la, Camille Edouard, yon ekip kowonpi. Panse ke yo kab panike m. M ap rantre nan peyi m. Lè pou m rantre a. E tout moun ap konn kilè m ap rantre 2 jou alavans. M ap fè tout moun konnen a kilè, nan ki vòl m ap rantre. Si nèg yo vle yo touye m, y ap gen chans yo pou yo touye m. Paske m p ap fè bak devan vagabon k ap kraze peyi. Kòman pou m ta fè kwaze bra m pou m kite vagabon ap kraze yon peyi konsa? Timoun pa ka al lekòl, moun pa menm ka al legliz. Gade kòman yon ekip inosan ap mache kòm yon asasinè. Pastè a, m panse se sèl moun an Ayiti ki diy pou yo ta rele l ayisyen. Omwen, li eseye, omwen l panse, omwen l rekonèt ke bagay sa entolerab. Si bagay sa rive, tout moun sa yo mouri, se paske Leta pa pran responsabilite l, lapolis pa pran responsabilite l, lame pa pran responsabilite l, sosyete a pa pran responsabilite yo. Alò kounye a la pou lè m rive pou m antre nan peyi m, peyi m bezwen m, e pou vagabon ta di m m pa ka rantre, si m rantre y ap atake m, si m rantre y ap touye m, ebyen ap gen chans pou yo touye m, paske m ap rantre, e m ap fè yo konnen kilè m ap rantre. Si kounye a se pou tout moun de byen kache pou kite vagabon pran peyi a, oubyen si moun de byen ap met tèt yo deyò pou di vagabon stop, yo rive twò lwen. M panse l lè l tan pou chak Ayisyen pran kan yo pou deside sa yo vle fè. Oubyen n ap aksepte Ayiti antre nan fon twou yo ap fouye l la, oubyen nou menm n ap kanpe kòm gason, kòm fanm pou nou di non, sa rive twò lwen, sa pa ka kontinye. Y ap touye m, y ap asasinen m. Vè kèlè? M ap tann yo. M ap tann yo. Paske m konnen pèp ayisyen p ap pran tout bagay nan men moun tout tan. Lè a rive pou chak moun pran kan yo. Alo? Alo, alo. Wi. Mwen gen yon rektifikasyon pou m pote pou Jean Marie talè a. Wi. Rektifikasyon an ki fè lè moun nan gen rezidans Etazini, li ka rantre san viza Kanada. Li ka rantre san viza vè Kanada. Men, le problème se pose autrefois lè moun nan te gen rezidans Kanada, li te ka rantre san viza Etazini. Men se sou premye minis Charest yo retire dwa sa. Non, men pou bon rezon. Lè moun yo pran rezidans lan, bon rezon. Lè moun yo pran rezidans lan, e moun yo, yo kite, lè moun nan pran rezidans lan, moun nan, yo pa vle ret nan fredi a, yo ale lakay yo, retounen nan peyi yo, oubyen y al Florid. Kou yo malad, yo vini. Kounye a la, yo retire bagay sa. Si w pa gen, si w pa sitwayen, ou pa ka travèse Etazini, ou pa ka travèse Etazini. Wè, ok? Wè. Ya, se sou premye minis Charest yo te retire l. M panse ke Jean Marie manke metrize sa. Dapre sa, a 99 pousan tout sa yo di yo verite. Wè, se vre. Ok? Paske isi yo pa menm. Dezyèmman, dezyèm rektifikasyon m ap pote. M tande men nan nouvèl la, ou t ap bay bagay Guy Philippe la la, deklarasyon Guy Philippe. Se kounya m pral gade si DG lapolis la, si DCPJ, si moun sa yo konn manje twalèt. Oh, sal, sal, si Guy Philippe ateri pou yo pa arete. Si Guy Philippe ateri nan peyi a, èske yo pa arete l? W ap fè nèg la pè, monchè. Premyèman, Guy Philippe, li gen kont a rann anpil polisye yo pou l te pran zam. Zam pou l te fè makak nan dezòd nan peyi a. 1. Dezyèmman toujou, Guy Philippe gen kont a reponn pou l reponn nan depatman Sid. Paske men malandren la yo, malandren la yo te vin tiye polisye, vin vòlò zam pou yo tounen, pou yo tounen. On kou de wout Pestel, on kou de wout yo fè aksidan men nan yon ti bis pa padap. Yo arete 3 ladan yo. A nos jours la nèg yo nan prizon Okay. Èske w konprann? Men m pa konprann. M pa konprann kòman yon prizonye gran konsa. M pa konprann sa. Oh, non, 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 monchè, men. Eh ben, se pa posib sa. Mèsi, wi. Non, m pa konprann, m pa konprann. Se yon pwoblèm nève a wi. Eh ben, pa, kòman nèg la pale, monchè? Malandren an, non, se te men. Malandren an se yon fijitif li ye, kounya la menm, malandren an pa se yon moun serye men. Li t ap kraze peyi a, vann konsyans li men pou lajan. Y arete l, kounya li fè w konnen ke kòm ta di w, y arete l san rezon, bagay, e pou sa l fè avè l. Wè. Epi misye pran moun pou enbesil. Kareman. Pou sa l fè avè l. Pou pèn li te ka redui. M bezwen moun yo konprann sa, wi. Guy Philippe aksepte tout sa yo te repwoche l yo, wi. Jis pou pèn li te kapab redui. Wi. Donk, se pi gwo erè m te fè. Lè m te desann Okay 2018 la, monchè m pa t al fè foto, foto mè Malandren lò m voye ba ou. Se grav. Se vre menn. Eben, non, monchè. Pa fache, monchè, pa fache. M ap gade si DG lapolis la, direktè dcpj a, nèg BLPS yo ap gade Malandren sa k ap desann avyon k ap soti anndan èpòt la, w arete. On fè nèg la pè. Eben, mèsi, mèsi, wi. Se kounya m pral gade sa menm. Rete. Misye fache tout bon. Eben, mèsi, wi. Non, monchè. Sa se pa serye menm. Guy Philippe twò alèz menm. Misye alèz, wi. Guy Philippe twò alèz menm. Rete. Eben, ok, mèsi, patwon. Eben, ok, dakò. Kenbe la pa lage. Anfòm, mèsi. Bon, sitwayen fache. E misye fache. E misye fache tout bon. Misye bon fache a. Ou konprann, misye fache. Misye bon fache. Vrèman bon fache a. Pa gen pwoblèm, non. Eben, ok. Mèsi a Marie Télémaque, mèsi a Marc Lubin, mèsi a. Donk, zanmi yo, kontinye sipòte link lan, paske n ap vanse jan m di a, donk fò nou fè sa n bezwen fè a. Donk, ann kontinye sipòte ce projet. Vrèman, merci à vous. Mèsi pou tout sipò nou. Men ann kontinye, paske nou nan wout, nou prèske rive, men nou poko rive. Donk, ann kontinye. Ann pran yon lòt zanmi an liy, n ap di bonswa e byenveni. Alo? Alo, bonswa TT. Bonswa madam, kouman w ye? M pa pli mal non. Wi. E m gen lontan m resi rantre TT, mèsi anpil. M bezwen pale, bon, m ap pale, eskize m wi. E mwen ta renmen lè Morvan ap retounen, e pou l ta retounen byen, paske jan m ap gade la, paske lè m ap tande mesye k rele Napoléon lè l t ap pale, se kòm m ta di w Morvan genlè se l on maji, yon kout maji yo pran l wi. Paske lèt nan lapli an, m tande se yo menm ki ekri l ba l li l. Lè l fini, Morvan pa menm di madanm ni okenn moun li pral nan tribinal ni li pral li lèt. Sa vle di se yon kout maji ni. Mè wi, se yon kout maji yo bay Morvan. Tout bagay sa yo. Paske m sou rezo a, men anvan m te wè, m potko tande non, men avan sa m te gentan wè, jan m t ap gade Morvan ap li an, m te wè se yon maji yo lage nan kò Morvan. Morvan, fò Morvan pi, tout Morvan ap dòlè sou bay. Fò w ta benyen misye, ou pa ka fè yon ti beny pou li. Pa sa, m pa moun sa non, m leve nan fanmi kretyèn, m pa konn sa yo, men mwen te priye pou li. Sa m ap di la wi, paske gon bann, bon m gen yon bann e ougan k renmen l, masonlòj avèk granmoun yo k ap priye, fòk yo ede Morvan priye, paske Napoléon vin a yon bèl maji sou Morvan la ki pran Morvan, li frape Morvan fò, ou konprann sa m ap di w. E Napoléon pa kab ap priye viktwa l tankou m wè bann moun vòlè Ayiti yo ap fè pou li. M wè l pou kounya la, se kounya m wè l vle parèt avèk kola choukoun li an. E genlè se pou l ka parèt a kola choukoun li an, pou l ka fè Martelly prezidan. M t ap tande l t ap pale, l ap di konsa, Morvan se yon ti mòlòskòt. Non, Morvan pa yon ti mòlòskòt, paske Morvan pa t ap travay nan gouvènman Martelly an. Mòlòskòt t ap travay nan gouvènman l, Mòlòskòt t ap fè dezòd, yo pran papye a nan men l. Lè Mòlòskòt wè yo sòti pou yo touye l, li kouri vin pa bò isi, vin nan egzil. Kounya si n ap envestige, n ap wè Mòlòskòt pa mouri yon maladi. Mòlòskòt mouri avèk yon maladi vodou. Paske m wè depi y ap atake moun Martelly yo la, si se pa voye yo voye tire w nan otèl, yo fè yon kout maji pou yo touye w. Kòm misye li menm, m tande l ap pale de Evelyne Sincère, l ap bay Evelyne Sincère jistis. Non, men si m pa twonpe m, m kwè se Morvan ki te premye parèt avèk dosye Evelyne Sincère, li te di men moun ki touye l. Kounye a la, si ou menm ou gen pou bay jistis, kounye a la, se pou chache bay Jovenel jistis. Paske kounye a, lè m wè w bay Jovenel jistis, kounye a m a wè w ap bay jistis, men Evelyne Sincère pa bezwen jistis, paske Evelyne Sincère li menm, m pa renmen jan l mouri an, men lè yon timoun se demwazèl ou yo lekòl, gen de jenn gason ou wè w ap frekante, depi l te nan baz, fò w konnen w ap viktim kanmenm, paske anpil fwa lan medam, ti medam Ayiti yo, paske kounye a m gade sou Facebook la, yon fanm kale, yon dyaspora vin pran li, li pa di paran l si l te pati a dyaspora, kounye a w pa konn ki sakrifis l al fè avè l. Anpil fwa nou pa pale timoun yo, timoun yo an Ayiti se tenten ase y ap fè, l ap bay moun pote chay. Yon sèl bagay Morvan m ta renmen lè w ap retounen, e fò w tounen yon fòm pou mesye Napoléon, paske Napoléon di konsa l poko fin avè w, l ap fin avè w lè l ap pase pran frè w, paske frè w pa t sipoze soti voice li san pèmisyon l. Kounye a m ta renmen mande Napoléon, èske m ta renmen tande vòs frè a, paske gon bagay ki kache dèyè l. Gon bagay ki kache m ta renmen tande l. Antanke w di yo rayi w paske w ap fè bon travay, yo rayi w paske w egri, paske w ap fè lajan. Lè w kenbe yon patriyòt ayisyen, wadèvè moun nan, w al avèk yon kiben, Ou mande l pou l bay 50 patriyòt, li ba li pou 500 dola. Ou di l w ap ba li 250 dola, l ap ba w 50. Ou chaje nou 1500 dola. Ou kenbe 1250, ou bay etidyan 250. Sa rele vòl. Ou toujou nan vòlò. Kounye a ou gen pwoblèm paske yo di w ou kontribiye nan lajan Petrocaribe vòlè ki te abiye an rad pou l te sot ann Afrik pou l vin Ayiti an, ki te pran tout lajan nan bay PEPADEP, kounye a pou kanpe pou ap di Morvan, non, Morvan pa egri non, ou se vòlè. Fò w aksepte w se vòlè. 1250 dola sa a ki nan men w lan, sa l ye, li se vòlè. Ou pa travay pou li. Se lè w moun travay, ou sye. Men sa se yon kòb ou fè fri. Ou chaje nou 1500 ou chaje nou wi, ou bay Kiba 250, Kiben 250, ou kenbe 1250, kounye a w egri, nou pa egri, ou se vòlè. E Morvan ap parèt sou kounye a, lè Morvan ap fè emisyon l. Menm jan w wè mesye Theriel vini avèk vòs nou, l ap parèt ak vòs nou tou, nou pa ka pale. Whatever, ni ou menm ni Martelly, paske fò Martelly bay lajan kòb Petro Caribe an, fò l ban nou dola 50 nou an l ap chaje nou chak jou lè nou fè yon transfè a. Kote li? E fò l ban nou lajan FADSIS nou an, kote li? Nou tout nou pa vòlè? Ou se vòlè, Martelly se vòlè, Lamothe se vòlè. Gon yon lè ka rive, paske m kòm tande bwa kale a ta renmen pase sou nou. Kòm m tande n ap pale, bon, pwoblèm mwen gen avè nou, gran nèg ki te di l ap bay nou lajan pou l mete Ayisyen, ti malandren k ap touye Ayisyen anfas nou. Kòm m wè se pastè a nou sòti pou nou fè arete, jodi a m t ap tande yon avoka k te vin sou radyo Karayib k ap pale, avoka sa se yon toutous. Nou poko janm rele gran nèg la, nou te di sa lan radyo, te voye vòs li an. Chache vòs gran nèg lan, lè l te di, li menm, l ap, li se li ki gen lekòl, se li ki gen makèt, se li ki gen tout pitit li yo aletranje, li menm l ap ret la pou l goumen avè nou. Li bezwen konnen èske Rachel Dessalines te goumen, Petion te goumen. Li di ti zòn ki genyen nan Petyonvil la, li gen pou l pran l. L ap mete anfas nou, l ap mete menm vagabon ak sandal yo goumen avè nou, pou l ka pran peyi Dayiti, paske se ann Afrik nou sòti, nou tou sal. Sa k ap pase la prezidan Aristide mete w sou men w paske se yon jan y ap fè pou nonm ki rele Vitelòm nan vin kraze Ayiti paske yo pè w. Se pè yo pè prezidan Aristide, yo pè prezidan Aristide. E sa k fè y ap fè sa? Yo bezwen pran lekòl ou an paske yo pa vle Ayisyen konn li. Ou pa wè sa yo fè frè Luckson? Se menm sa yo te fè. Lè w te gen Fanmi se lavi ou te pran yon bann timoun nan lari. M sonje avan eleksyon lan, yo te voye al boule lokal sa, boule yon bann timoun. Yon ti jèn gason te al pran. Fò n ba yon lòt zanmi. E te m di lontan m pa pale. Men bagay sa fè mal. Ou pa ka melanje tout bagay yo nèt nèt. Non, fò m di yo ke m pa gen Hello m pa jwenn nou, m oblije, jodi an m jwenn ti chans fò m di tout paske bagay sa yo te sou kè m paske sa nonm Vitelòm nan ap fè la li pa bon paske se lekòl Aristide bezwen fè, li bezwen touye prezidan Aristide pou yo pran paske yo pè l, boujwa malpwòp yo pè l, yon sèl bagay Morvan m ap di w lè w tounen, tounen anfòm pou Napoléon paske l bezwen parèt Kola choukoun. Se sa l bezwen parèt. Mèsi bokou Morvan, pòte w byen, priye fò e ougan yo jete dlo pou Morvan mwen paske Napoléon pa Morvan nou move kout pou kout balèn. Mèsi anpil TT pòte w byen babay. Ah, yo melanje nan men nou wi. Pa gen pwoblèm. N ap priye pou frè Morvan. N ap priye pou li. I am not estime ke genlè li pran yon move kout balèn. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. E Morvan, fò w priye wi, fò w priye. Ann al sou Boston non la. Alo? Alo, bonswa TT, happy birthday la famille CDLT. Mèsi, mèsi. Kòman w ye? An byen, avèk Jezi tou va byen. Wi. On sèl te fè nou pa ka priye avèk Ariel. M gon mesaj pou pa. TT, èske nou lè nou pale, bon m sot bwè dlo pou m ka pale avèk Fransè. Sa l gen ankò? Èske lè nou pale Fransè l te tande, èske sekretè yo, jeran lakou yo, èske yo pot mesaj ba li? Nou pa konnen. E yo di w tande wi, paske depi m pale l mal la, yo gentan reyaji. E maten an m t ap tande radyo Karayib, m te oblije desann paske, kòman rele ti pitit lan, Johnny Ferdinand avèk Guerrier, e yo pase zonbi sa yo nan zòrèy moun twòp. Se sa k fè mwen m apiye 100 pou 100 paske zonbi sa yo pa pase yo nan twou zòrèy mwen. Wi, m te fè yon mesaj pou Frantz Elbé avèk André Michel, avèk madanm ki avèk pantalèt rapik sou li k pa janm chanje li a. Li di tout Ayiti pèdi an, madanm sangwen sa. Epi m t ap di Frantz Elbé pou te vin pale charaki a nan zòrèy nou, nan figi nou. Se si pa gen twalèt bwa Ayiti ankò pou l al pale avèk ravèt yo. Se avèk ravèt pou Frantz Elbé al pale. Epi m ap di pèp la, toutan yo pa rache Ariel avèk Francelpe, menm jan yo fè moun Kanaran yo, yo mete kawotchou nan tèt yo, yo vide gaz sou yo a. Si yo kanpe pou yo kite granmoun, granmoun sa, vanpi sa, Gadafi sa k ap manje nou, ni deyò ni anndan, se yo k ap peye sa. Guy Francelpe pa janm moute nan figi nou menm ankò pou vin pale. Paske m kwè gen 3 lespwa Ayiti toujou. Lè l bezwen pale, se yon seri de gwo ravèt avè yo pou l al pale. Demaske l nan figi nou. E si m pa konn, m pa konn pastè a non. Frantz Elbé, avan ou menm avèk madanm teritwa pèdi a, avèk André Michel, m pa t kenbe lig lan kote ti mesaj la m t ap pase. Se pou l al pran ban nou polis yo. Yo te voye al touye Vilaj de Dye jiska mentnan. Yo t al pran machin nan, y al peye yo pran machin nan. Yo pran blende a, yo kite pitit pèp la, pitit sòyèt la, ki konn ap moute tèt machin k ap vann chabon. Mwen menm m se yon madan sara m ye k ap pale, pa paske m nan Ozetazini pou m pa di sa m ye. Se yon madan sara m ye, m leve 5 pitit malgre mari m te nan Ozetazini. M te moute yon tèt machann machin. Nou te pase Taba, te gon manifestasyon, m te manke sot tonbe, depi lè a m kite pwomès madan Sara. Ariel, ou te manje pitit pèp la, Frantz Elbé, ou te manje pitit moun nan, pitit moun yo. André Michel, vòlè. Vòlè sa fè m wont di m se moun Jakmèl. Lè m rive yon kote m wont pou m di se moun Jakmèl mwen ye. Sa l fè w? Vòlè sanwont sa. Sa l fè w ankò? André Michel, li dèyè moun yo pou mouri Kanaran. Men m pa t konnen. E li te konn di ti pèp la, barikad se avni pèp la. Li konn mete yo devan. Yo di si yo pa voye Jovenel ale y ap mouri. Se sa k fè yo manje Jovenel, Jovenel pa ka repoze yon kote. Se pou l mache kase kou tout. Si yo pa rache, si yo pa rache granmoun figi di sa, granmoun figi vlen sa, vòlè sa, polis sousou sa yo k ap veye Ariel, k ap veye vye André Michel, k ap veye Frantz Elbé, se yo k ap peye sa. Nou menm deyò a n ap kriye, n ap soufri, bon se yo k ap peye sa. Mwen menm se tann m ap tann kilè pou m leve pou m tande yo rache 3 vòlè sa yo. Madanm k avèk k ap mache avèk yon kilòt ap fè yon semèn sou li a. Ki fè tout fanm. Pa bay tete, pa bay tete. Sa se ak pase medam yo aswè a la. Medam yo pa vin pou lapè menm non. Son peyi difisil. Antouka, nou gon lòt zanmi sou 62 a wi, alo? Non, sa vle di l t ale. Ann pran lòt zanmi la. Alo? Alo? Wi? Wi? Kòman w ye? Eben nou la, n ap fè rezistans. Thank you. Kòman w ye? Wi, ou konnen, n ape kenbe fanmi. Eben, gras a Dye, n anfòm. Ok, trè byen. Bon, TT, men sa k pase, TT, lè gen pwogram sa yo, gwo aktivite sa yo sou rezo sosyal la, TT, ou pa nan twò vit. Lè 20 minit, 30 minit, pa ka fè yo non, lè aktyalite a gwo konsa. Tout moun ta renmen plas yon bon. Yè ou fè anpil moun soufri TT. Ilè vrè ke bon, paske sa w t ap di yo, ou wè fòk ou te ka di yo. Men bon, sa tou, yo mete nou nan soufrans tou, paske tout moun bezwen plas yon bon, paske aktyalite a te gran. M ap fè w jan demen pou m ba nou pale plis. Men se trè enpòtan la. Yes. Bon, TT, avan m kòmanse, bon, m ap salye pastè Marco pou kouraj li, pou inisyativ sa ke l te pran. Bon, m ap di pastè Marco, ou pa bezwen dekouraje, nan lagè fòk gen sa ladan l. Paske zansèt nou yo menm, avan ke yo te kite tè sa pou nou, yo te di konsa, swa ke nou viv lib oubyen mouri. Men moun sa yo ou wè ki mouri Kanaran an, se paske yo te aksepte pou yo viv lib oubyen mouri. Paske yo santi yo pa t ka fonksyone jan y ap viv la. Paske Ayiti se tè nou, Ayiti pa gen limit. Yo santi yo pa t gen limit ki fè yo te dakò mache nan demach Mako a, jis pou yo te ka viv lib. Men devèn pou yo, se mouri a yo jwenn. Yo pa jwenn viv lib la, yo jwenn mouri a. Ou menm ki se fanmi viktim nan, ou pa bezwen joure pastè Mako. Ou pa bezwen al voye wòch sou legliz pastè Mako, paske si moun sa yo te reyisi, ou t ap nan lari a jiska prezan, ou t ap kontan, ou t ap woule atè tou, ou t ap di Ayiti, Ayiti delibere jodi a, se sa w t ap di. Enben jodi a si sa pase mal, se pa pastè Mako pou kalonnen, se pa pastè Mako pou ap joure, se pa wòch pou al voye ni lakay li ni nan legliz. Paske se viv lib ou te mouri a, se tout moun ki te bezwen l. Se tout moun ki te bezwen libète a. Alò, jodi a, se pa sou pastè Mako pou nou tout bezwen pase ray. E Teriel tou, sa pou nou mande pou nou di Teriel, nou wè ni komisè a ki voye envite Mako lajistis, nou wè FJKL te soti yon nòt. FJKL, ban m pale avè w avan. Jodi a, ou pa ka mande fanmi viktim nan pou yo pote plent pou Mako. Ou konn ap fè abi, si pou gen voye pote plent, ou konn mèt gang nan. Avan ou ta voye fanmi viktim nan pote plent pou Mako, se pou mèt gang nan ou ta voye pote plent. Paske Kanaran pa t gen, Kanaran pa t gen moun Teriel ki plante gang sa Kanaran pou enterè yo. Nou tout konn mèt gang nan, ni ou menm FJKL k ap pale a. Se paske w se frè gang Kanaran bò papa, nou gen menm patwon, nou gen menm sektè. Se sa k fè jodi a, ou voye fanmi viktim yo al pote plent pou pastè Mako. Poukisa w pa voye al pote plent tou pou mèt gang nan, pou moun k ap jere gang nan? E nou konnen e pa gon moun nan Pòtoprens ki pa konnen mèt gang Kanaran. Si nou konnen mèt gang, si nou konnen mèt Pò Lafito a, n ap konn mèt gang nan tou. Si n ap chache otè krim nan, ni se pa Jeff ki otè krim nan. Se pa lòt kanmarad la yè a te t ap pale de li la ki otè krim nan. Se mèt gang nan ki otè krim nan, paske si l pa t mèt gang sa a pou te pwoteje enterè l, jodi a dega sa pa t ap fèt. Si vrèman n ap chache mèt krim nan, se mèt gang nan, nou konnen l. Nou konnen li. Paske lalwa di konsa ke, lalwa pa di ke pa gon moun gen otorizasyon si pou pwoteje vi avèk byen, se yon chèf gang pou bay pwoteje vi avèk byen. Lalwa di w kòrèkteman se leta ki la pou l pwoteje vi avèk byen. Enben si moun nan bezwen pwoteje byen li, li bezwen pwoteje Pò Lafito, se pa yon chèf gang pou l mete ki pou kontwole Pò Lafito pou li. Se leta ki pou ba l otorizasyon. Se leta ki la ki pou pwoteje vi moun avèk byen moun. Se yon chèf gang. Enben si vrèman moun ki pou yo konsène nou, sa konsène nou, e si nou dakò tou pou pa gen gang nan peyi a, se mèt gang yo pou nou elimine, se mèt gang yo pou nou pouswiv lajistis, e nou konn mèt gang nan kanmenm. Pa gon moun nan Pòtoprens Teriel, ke l te nan pouvwa a, ke l te nan opozisyon ki pa konnen mèt gang la, mèt gang Kanaran. E gang Kanaran an tou Teriel, si nou t ap chache branch li, nou t ap kòmanse chache depi nan opozisyon an. Paske gang Kanaran se frè opozisyon an li ye. Se menm patwon nou, se menm sektè k ap jere yo. Se pa dèyè pastè Mako nou ta lage lajistis. Ou menm komisè sa ki voye envite Mako a, se mèt gang nan pou envite. Fò di si pat gen gang nan jodi a, si pat gen gang sa a, Mako pa t ap pran, moun yo pa t ap fè chwa yo pou yo te swiv Mako al Kanaran. Sa pa t gen Kanaran pou Mako ta, pou moun ta swiv Mako al Kanaran si pat gen gang nan. Se paske moun sa a te mete gang nan Kanaran ki pou pwoteje Pò Lafito pou li, ki fè jodi a Mako santi sa twòp, ke li mete moun yo a volonte yo. Jis sa ki fè volontè yo sou lè Kanaran. Ebyen jodi a se si n ap chache otè krim sa a, se mèt gang nan pou nou chache. E nou konnen trè byen. E ou menm Franck Elbé tou ki direktè polis la, m ap mande antanke jèn gason, kòman w santi w? Paske si w nan lapolis Teriel, ke tou le depalman ou pa t kalifye w, men sèke se yon patwon kanmenm ki mete w nan lapolis la. Men fè djòb la zanmi. Se yon jèn gason ye fò w fè non w. Sa vle di, Franck Elbé ap manyen a de men dèyè l. L ap manyen lajan Leta a men dwat, l ap manyen lajan gang nan a men goch. Men, a Franck Elbé, kòman w santi w? Antanke yon jèn gason. Monchè, lè nou rive papa, mèsi. Ebyen, Teriel, pa gen pwoblèm, pase yon trè bòn nwit. W ap byen pale. E misye ap byen depoze, men lè nou rive. E m swete demen ba nou plis lè pou n pale. Misye vrèman trè byen pale. M te di sa yè, paske gen bagay, moun yo, bon, yo mal reyaji sou yo, men nou p ap dedwane pastè Marco paske m di ke pastè an Ayiti, pwofèt an Ayiti, yo zonbifye moun yo. Sepandan, m t ap tande pastè Gregory ta pral lè bagay mach li an, misye di ke pa rapò ak pwomosyon ki fèt pou mach lan, tande wi, le gouvernement fédéral estime ke ap gen anpil moun nan lari, se yo menm ki mande pastè pou yo bay plis sekirite nan lari a. Èske n konprann sa sa vle di? Pa rapò ak pwomosyon t fèt pou mach la, se gouvènman an menm, se dirijan nan zòn nan menm ki mande pastè Gregory fòk yo ogmante sekirite nan zòn yo pou evite etsetera pou tout bagay pase byen. Sa vle di ke, pe enpòt sa yon nèg ka di m, se paske n gen yon kay dirijan iresponsab. 2 bal tire, prezans yon blende sèlman t ap kalme sitiyasyon an, pa rapò ak jan yo sakrifye moun yo. E Jeff, m sur ke w ap tande, se ou t chèf gang lotbò a, ou t kòmande, m tande ou t chèf. Dayè ou t ap montre imaj, w ap manje a moun yo, w alèz. Gen moun m aprann ki toujou nan men w ke w pa libere. Pami yo gen dam ki t ap di m pa konn sa n fè ak li, si n kenbe l oubyen si n asasinen l. Dam ki t ap di ke li nan Biden, donk se priye l t al priye. Sa di w wè se yon moun ki anba presyon, ki sou tansyon. Gen m tande, m wè gen moun k ap pale sou sa. Gen plizyè lòt moun ta sanble yo pa jwenn. Sa vle di ke si w kenbe moun toujou libere yo. Nou p ap ka pran moun ankò paske lè nou rive. Merci à vous.